avèk pitit, avèk MOJPID, Mouvman Jenès Pitit Desalin, reyini maten an nan kontèks pou nou bay yon iltimatòm de 72 è de tan pou ke gouvènman defakto Ariel Henry enstale Konsèy Prezidansyèl la ki depi 2 semèn nan pasaj aprè tout efò ki te fèt pou te rive mete konsèy sa kanpe sou pye. Aprè tout mouvman ke zansèt nou yo te mennen 18 novanm 1803 pou nou te vin pati nan 28 novanm 1803 kote ak endepandans la te vin ekri Fò Libète, jodi a nou menm nan Nòdès nou ki fè pati de mouvman Jenès Pitit Desalin nou reyini nan Wanament pou nou di non, nou pa dakò avèk fason ke gouvènman defakto Ariel Henry ap dirije peyi a. E nou detèmine aprè tout batay ki mennen depi nan kesyon kanal pou rive jounen jodi a a fòmasyon nouvo konsèy sa a, nou mande jodi a pou gouvènman Ariel Henry avèk tout ekip akolit li yo pou yo ba pèp la chans pou l soti anba zak bandi paske nou bouke, elèv yo bezwen al lekòl, anplwaye leta yo bezwen fonksyone, peyi a bezwen viv e nou pa ka sipòte ankò, nou mande pou gouvènman Ariel Henry defakto ki pran peyi a an otaj depi pandan anviwon prèske 3 zan, ki mete pèp ayisyen an nan lari, moun ap kouri, moun pa ka manje, lavi chè, tout kalite bagay, e konplo o nivo nasyonal e entènasyonal, nou mande apati de jodi a pou gouvènman defakto a tande kri moun Nòdès ki reyini jodi a pou nou di ke nou pa dakò, nou pa dakò fason y ap jere peyi a e nou mande nan yon delè de 72 è de tan pou yo enstale nouvo konsèy prezidansyèl ke nou genyen. Mèsi, nou remèsye panelis yo ki te gen misyon. E nou menm, MOJPID Nòdès, Mouvman Jenès Pitit Desalin, se yon plezi pou nou kapab reyini ansanm avèk pati politik EDE, e nou nan alyans konjonktirèl ke nou fè pou nou kapab rezoud kriz k ap travèse pèp ayisyen an. Nou menm nou denonse konpòtman kominote entènasyonal la ki ap jwe yon jwèt double je. Okòmansman, lè konsèy la te a 5 manm, kote ke yo te prè pou yo te enstale konsèy la, ou pa t janm tande tout jwèt sa yo. Lefè ke akò 21 desanm, lefè ke pitit Desalin antre nan jwèt la, tout done chanje. Se kounye a nou tande gouvènman Ariel Henry a ap fè soti nòt, ap fè represyon pou yo wè si ke pouvwa a te ka ale nan kasasyon. Nou menm pèp ki te nan lari a, spesyalman pati politik EDE, Pitit Desalin, nou menm MOJPID, Mouvman Jenès Pitit Desalin atravè depatman Nòdès la e poukwa pa tout peyi a, nou di konsa ke fòk konsèy la enstale avan 72 è de tan. Si konsèy la pa enstale avan 72 è de tan, la repiblik pral chavire e nou pral montre lemonn antye, kominote entènasyonal la, se li menm ki konplis nan tout sa k ap pase pèp ayisyen an la. Se sa ke nou vin di jounen jodi a la, batay la p ap kanpe e nou menm nou pa prale nan kasasyon. Paske kasasyon se Ariel ki te nome jij yo. Lefè ke se Ariel ki te nome jij yo, nou menm antanke moun k ap batay pou chanjman, pou kriz la kapab rezoud, nou menm nou di konsa nou konprann. Jwèt mèt dab k ap jwe a, depi ke kominote entènasyonal la pa ka jwe pou konsèy la kapab enstale, nou menm nou di konsa, nou pral chavire peyi a sou kont yo. Mèsi. Vwala, nou remèsye e felisite panelis yo ki te genyen misyon pou pataje ansanm enfòmasyon sa yo, pou fè mizopwen sa yo, pou fè rapèl sa a tout popilasyon ayisyèn nan, kote nou ye la nan Wanament, nan depatman Nòdès. Mentenan, nou a la dispozisyon jounalis yo ta gen kèk kesyon jis avan ke nou klotire. Alò, nou pale de kou kasasyon. Oparavan, nan premye konpwomi, sitou Moïse Jean Charles te jwenn avèk Guy Philippe pou yo te kapab pwopoze yon konsèy de 3 manm, te gen yonn nan jij kou kasasyon yo. Poukisa kounye a nou pè lakou kasasyon? Alò, nou konprann nou nan yon kontèks ki patikilye, tankou nou te di l la. Obligasyon ke nou genyen, se sove peyi a. Sove peyi a de tout pwoblèm ensekirite, grangou, pwoblèm ke timoun pa ka lekòl. Se obligasyon sa nou genyen. E nan pwopozisyon ke EDE e diferan lòt estrikti politik te fè, yo te gade yon sòt de konsensis lajman laj pou entegre vrèman tout moun, pou pèmèt aske nou soti nan kriz lan. Kou de kasasyon pa yon pwoblèm pou nou, dakò, Li pa yon pwoblèm pou pati politik yo, pa yon pwoblèm pou pitit Desalin, li pa yon pwoblèm pou nou, patikilyèman EDE, paske nou, nou trè konstitisyonèl, epi tou nou trè administratif. Sepandan, atik 149 konstitisyon an ekate, konstitisyon amande ki an vigè aktyèlman, ekate posiblite kou de kasasyon ke yo vle enpoze nou an. Si tout pitit peyi a ka reyini otou de yon menm tab pou diskite kesyon chanjman peyi a, li mye ke nou pral foure tèt nou nan yon katchouboumbe ki pa genyen kòmansman, ki pa gen fen. Konstitisyon an, li enpòtan pou nou tout, men la Cour de cassation, nou konn nan ki kontèks li pran nesans, nou konn nan ki kontèks jij nome, nou konn nan ki kontèks Ariel Henry nome jij pa l, pou ki rezon se kounye a yo deside nome yon jij kou de kasasyon. Sa a se yon fason pou yo tire sou kòd la, pou yo kontinye avèk kòripsyon, pou yo kontinye ap mete peyi a nan difikilte, pou yo kontinye bay gang pouvwa epi mete nou menm kòm pitit peyi a nan sitiyasyon de fuit pou n kouri kite peyi a ale aletranje. Nou kwè nan tèt ansanm, nou kwè otou de diskisyon ki fèt sou yon menm tab, nou kwè nan konsensis lajman laj ki enkli tout pitit peyi a. Yon prezidan kou de kasasyon pa rezoud pwoblèm peyi a. Sepandan, nou tout ansanm, nou kapab pote chanjman, solisyon ki nesesè pou peyi nou an. Pou plizyè moun k ap swiv sèn politik la nan peyi Dayiti, yo di konsèy la deja pa ka antann yo pou yo jwenn yon prezidan pou li menm. Nou menm pati politik EDE avèk Pitit Desalin, ki avni nou wè de konsèy sa? Si nou te ka antann nou pou n fè 1804, e sa se pou chak grenn reprezantan estrikti politik yo ki anndan konsèy la. Nou antann nou pou n fè 1804 malgre tout sa yo te mete anba pye nou kòm pyèj e nou te transfòme, nou chanje lèdòn. M pa kwè pa gen yon kesyon dantant o nivo konsèy prezidansyèl la. M plis kwè ke genyen planifikasyon ke yo menm y ap fè pou yo wè ki meyè fason yo kapab kondwi bak peyi a. Èske ki estrikti politik ki genyen lide pou transfòme volonte pèp la genyen nan lari a? Donk, diskisyon pou prezidan se pa sa ki enpòtan pou lenstan. Sa ki pi enpòtan pou lenstan se konsyantizasyon ke chak grenn reprezantan o nivo konsèy prezidansyèl la dwe pran pou ke yo konkretize rèv pèp la ki te nan lari. Se sa nou bezwen. Donk, si y ap chamaye, y ap goumen, se pa sa nou voye yo fè nou menm. Nou voye yo tou senpleman pou mete tèt ansanm, pou montre a lemond antye ke li posib pou ke ankò yn fwa nou mete tèt nou ansanm pou transfòme lè dòn, pou chanje trajektwa ki mentnan yon trajektwa desandan. Se sa sèlman nou konnen. Vwala, sou kesyon sa a, sou kesyon sa a, m ap anchene avèk Mèt Rivière. Konsèy la fòme de yon ansanm de pati, yon ansanm de sektè ki pa genyen menm ideyoloji politik, ki pa soti nan menm estrikti, ki pa wè bagay yo menm jan, men yo ka toujou vle wè, yo ka toujou, wi, yo ka toujou vle wè devlopman peyi a sòti de kriz lan ansanm. Pa kont, li ta pral difisil pou yon premyè rankont, yon dezyèm rankont, epi tout bagay ale sou menm liy. Fòk gen de diskisyon ki fèt. Dayè, se nan diskisyon yo, nou pral twouve yon bagay ke tout moun twouve yo sou menm liy ladann pou nou kapab avanse. M panse ke se de rankont ki t ap fèt, de diskisyon pou n twouve ki meyè solisyon pou n avanse. Se nan faz sa nou te ye. E faz kounye a konsèy la ladann nan, se gouvènman an ki bloke l avèk pibliye dokiman pou bay pwovizyon legal konsèy la avanse epi enstale konsèy la pou n wè kijan nou kapab planifye de bagay nan yon tan rekò pou peyi a retounen sou vwa konstitisyonèl. Ou gon faz ou neglije, se prezidan konsèy la, ou ka kominike laprès kiyès ye? M panse ke m panse ke etap yo ap franchi yonn apre lòt, epi sou pe laprès ap genyen strikti la, prezidan, sekretè, responsab kominikasyon konsèy la. Poukisa EDE donk montre ke lap pete kouri ces derniers jours? Eske se paske li menm li gen bagèt majik la pou kapab retire peyi a nan nivo ke li ye la? M pa kwè vrè mo a se pete kouri. Men m panse ke chak moun, de fason endividyèl, chak estrikti, chak pati politik, s on obligasyon pou yo kapab mete tout pwa yo nan balans la pou n twouve yon solisyon pa rapò ak kriz sa a. Paske sitiyasyon n ladann la a, moun ki viv 50 an, 60, 70 an, 20 an, 30 an, se pou la premyè fwa n ap viv sitiyasyon sa a. Mentnan chak sektè, chak pati ki vle tout bon nou sòti kote n ye a, sipoze fon feso, sipoze reyini, sipoze miltipliye dè rankont pou nèg yo n kab sòti nan sa nou ye la a. Tout moun konprann ke li pa nòmal, tout moun konprann ke sitiyasyon an difisil, men nou gen kapasite, nou gen yon peyi pou n jere, nou gen dè zide, ann gade sa nou kapab fè pou nou kapab sòti nan sitiyasyon an. Lwen dèt pete kouri. Toutalè, Nou pa pwopoze Smith kòm prezidan konsèy la. M pa kwè se nou menm antanke pati ki ansanm avèk rèd, avèk konpwomi politik ki apral pwopoze Smith. Eleksyon ki gen pou fèt la, l ap fèt entèn avèk konsèy la. Se antre yo, yo pral fè dè diskisyon, eleksyon fèt antre yo pou konnen kiyès k ap prezidan, kiyès k ap gen tèl responsablite pandan gouvènans lan. Toutalè, m te sot kontan tande donk nou menm ki t ap pale sou pozisyon ke n pran pou kesyon kanal la. Men nou konnen dan en premye tan te gen dominiken oubyen sòlda dominiken ki yo menm te plizoumwen pile espas net la e ki te vin fè represyon sou moun k ap travay yo. Ki pozisyon ke EDE li menm li te konn pran piblik pou te kapab defann nou paske jodi a nou santi ke EDE gen yon volonte ki manifeste pou ke l kapab defann kanal la? E nan ka sa, pati politik EDE toujou genyen pozisyon ke l pran piblik pa rapò a demach sa yo. Paske si nou pran e Claude Joseph, nan epòk te gen akò ki t ap siyen an fevriye 2021 sou kesyon e abitraj pou 2 peyi yo sou kesyon fwontyè lan, sou kesyon kanal la, ebyen Claude Joseph te patisipe nan tout demach sa yo. E li menm li te klè sou sa. E Repiblik Dominikèn tou, avèk tout ekspè yo te genyen, yo te klè sou sa tou, ke kanal la k ap fèt lan, li pa pral kreye anyen kòm pwoblèm pou debi rivyè lan. E si nou kontinye, nou pral wè, aprè Ariel fin monte sou pouvwa a, Claude te kontinye ap pran defans pèp ayisyen an nan dosye e revokasyon Claude Joseph te vini apati de sa. Claude Joseph te kontinye nan demach li yo kote li te vin sou kanal la, li te pale, li te fè tout deklarasyon e prezidan Abinader, prezidan Repiblik Dominikèn nan, arive sanksyone l, deklare l persona non grata pou pa antre anndan peyi l, sèl paske l ap pran defans kanal la. Donk sa, mwen m panse sa se pa yon sekrè pou nou menm jounalis, li pa yon sekrè pou pèsòn ke pati EDE toujou pran kontrepye nan demach k ap fèt nan kesyon kanal la. Alò, sa n t ap di, sa n t ap di an plis, nou tout se moun Nòdès. Kesyon kanal la se wotman politik, nou konn sa. Paske vant nou depann antyèman de la Repiblik Dominikèn. Donk, nou an urjans e ekstrèm urjans pou ke nou rezoud pwoblèm vant nou. EDE te toujou pran pozisyon an favè kanal la. E pa sèlman an favè kanal la. Nou pran pozisyon an favè timoun yo ki nan lari a. Nou pran pozisyon an favè lekòl ki pa ka fonksyone. Nou pran pozisyon an favè moun ki pa ka jwenn swen anndan peyi a. Donk, kanal la soti yon ijans pou nou, epi se fyète nou kòm moun nan Nòdès, li obligatwa ke nou aji, frape pye nou atè pou fè respekte tout lwa, tout pwotokòl ki lye de peyi yo pa rapò a eksplwatasyon kanal la. Donk, nou pa genyen anyen a anvye a kenn lòt pati, paske antanke pitit Nòdès, nou santi nesesite a, ijans lan menm pou n enplike nou. Si yon moun pa enplike l nan lit pou ke kontra, lwa, pwotokòl ki reji fonksyònman 2 peyi yo otou de leksplwatasyon kanal dlo, dlo masak la, moun sa a li pa moun, li pa ayisyen. Donk, EDE aji konsekamman a urjans lè la, li aji konsekamman a bezwen ke nou genyen aktyèlman. Kòman nou menm nan pati politik EDE nou ka esplike a nasyon ayisyèn nan alyans konjonktirèl pati EDE avèk Pitit Desalin ki se 2 pati ki dyametralman opoze an tèm dideyoloji? Ekoute, Pitit Desalin ap defann dè kòz de la nasyon, kòm nouzòt EDE nou ap defann kòz nasyon an. Donk, nou kapab toujou nan de pôl opoze. Men sa ki pi enpòtan pou nou, se le peyi. Kòm pitit peyi a, sa ki pi enpòtan pou nou, se viv avèk yon espri de satisfaksyon ke nou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay. Ki alyans konjonktirèl e ki avni alyans konjonktirèl sa pou peyi a? Toutotan ke peyi a se dominatè komen an, alyans la ap toujou respekte. Men si peyi a sispann, si peyi a sispann dominatè komen an, nou gen garanti nou nan pati politik EDE, nou p ap atache a yon alyans ki ap destriktè pou peyi a, pou nasyon an. Menm lè gen eleksyon, byen antandi. Ke eleksyon ou pa, sa nou bezwen, se ke gen yon moun ki gen yon gwoup, yon estrikti politik ki dirije peyi a a bon pò. Se sa, tout goumen n ap goumen pou pouvwa a, se sa. Pou ke nèg pa ap fè nepotiz, pou ke nèg pa pran ti pouvwa ki pa menm ti lajan peyi a ki pa sifi pou pran swen pèp la, yo pa fè sa yo vle avèk li. Donk nou menm nan o nivo pati politik EDE, sa nou bezwen, sa nou vle, se ke peyi a se dominatè komen, enterè kolektif la se li ki konte pou nou. E jodi an, pwoblèm yo jan nou tout ap pale la, nou tout konstate yo. Tout moun ap viktim, ikonpri dirijan pati politik EDE ki te gen gouvènay peyi a kòm premye minis. Donk, menm jan tout moun gen yon responsablite dirèk e endirèk nan peyi an, jodi an nou menm nan EDE, atravè vizyon oubyen sa Claude li menm Joseph l ap pwone, donk e sa Ayiti vin twouve l ladann la, ke yo tout jan vin di a yo kontribye. Donk kisa nou genyen an pèspektiv a kou tèm pa rapò a sa gen la kòm reyalite, nou ka di nasyon an, donk ak tout senserite, paske politisyen an fèt twòp dan lipokrizi, ak tout senserite, sa nou gen nan djakout nou pou nou di. Alò, m t ap renmen reponn kesyon an palan de PM Claude. E se pa EDE. Fò nou di l sensèman pou tout moun konnen l. PM Claude se pa EDE. EDE se yon pèsòn moral ki konstitiye de ansanm de kad, dakò, e ki gen volonte pou ke yo retire peyi a nan sa l ye la. PM Claude genyen, se si, yon pase li politik, li aprann pa rapò a eksperyans ke l fè, l ap pote eksperyans li pou nou pou eseye transfòme sa nou vle transfòme anndan peyi a. Donk, lojik pou ke nou ta responsabilize EDE oubyen di PM Claude se, non, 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 non. PM Claude fè pati, se prezidan konsèy estratejik o nivo pati a, men EDE pa rezime a PM nan antyèman. Dakò? Eksperyans li sèvi nou, eksperyans li aprann nou anpil bagay e konnen ki kote ki pa bon, ki kote ki bon e pou n mete sa nou genyen ansanm kòm ekspètiz e konpetans pou nou ale transfòme peyi a kòm il le faut. Alò, alò, e m vle poze yon kesyon. Pami tout reprezantan sektè yo, genyen anbasadè Smith Augustin, enfòmasyon fè n konnen ke ki te andeyò peyi a. Èske li antre deja e kòman nou menm kòm estrikti depatmantal, konesan Smith Augustin ki travay anpil nan depatman Nòdès, èske li antre deja e si l antre èske nou pale avè l deja? Nou bezwen tout pitit peyi a nan nivo sa a nou ye la. PM Smith son dòk, alò m vle di anbasadè a son dòktoran, li te kapab ale pou l etidye. Donk èske l antre deja? Men byen antandi, byen antandi, le fè ke nou tout nou bezwen pitit peyi a pou vin pote chanjman, kiyès moun ki gen manman l k ap soufri nan nivo ke Ayiti ye la? Pou manman l te nan nivo sa pou yo ta fè apèl a Revo Patri. Li te toujou nan peyi a. Li te toujou ap sèvi peyi a kòm anbasadè. Li toujou disponib pou pote ekspètiz li pou transfòmasyon peyi a. Deplasman l pa t deranje anyen pou etid. Mentnan, li pi enpòtan ke li la pou pote transfòmasyon ke li dwe fè. Alò laprès remèsye pati EDE avèk Pitit Desalin. Mèsi. Mèsi laprès.